Ou pa deplase? Oh, oh! Oh, wè, sa pou leson. Ban m di w bagay, ki bagay sa w ap di la menm? Wè si misye al nan leta avè m, m ap gen menm. Paske m gen tonton m ki komisè, m gen ki polisye, e menm m gen fanmi m ki avoka tou baz. Bon se manman m ki di konnya ke mèt mache ap kraze moun nan lari an pa ka gen anyen baz. Li al nan leta avè m ap gen yo baz. Sa m ap di w nan menn, se mèt la, wè depi w gen lajan, wè di w lajan baz, depi w gen lajan menn, ou ka fè sa w vle baz. Ah monchè menn, bon pa m gen lajan, pa m gen lajan menn. Sa w ka fè menn? Sa w ka fè? Hein? M gen yon nonm ki avoka. E sa nou ka fè m? M gen yon nonm ki polisye. Nou pa ka fè m anyen non. Hein? Sa w ka fè m? Sa w ka fè m? Hein? Yo, sa regle menn, kouman bagay yo ye baz? Nou poze menn, n ap gade. Ah, yo, an palan de sa menn, mòde aprè voye yon ti bras mwen la sot Etazini menn, wè sa m ap di w la menn. Oh, ap gen bagay nan men w menn. Pou n ka fonksyone menn. Sa w panse menn si n ranje machin nan ak kòb sa pou n ka al nan pisin, pou n ka fè krèy menn. Ki bò yo te voye m la a? M pa wè ki bò non. Èske pa la matant mwen te voye m? Oh, m wè bagay, yon seri nèg la, ban m mande yo. Ah, sa k ap fèt la? Oh, apa se misye la menn? Ou konn misye menn? M pa konn misye non menn. Bon m pa konn w ap vin ban nou lanmen menn. La nan zòn nan la m rete mesye. Nan zòn nan w rete? Wi. Oh, ou rekonèt nou? Se kòman misye soumoun mesye. Mesye, yon ti enfòmasyon m t ap mande nou. On bagay yo voye m achte la menn, men m pa wè ki bò boutik lan ye sof m t ap poze nou yon ti, mande nou yon ti enfòmasyon. Ou wè nou renmen w menn, ou pa wè nèg k ap fè lajan nou ye menn. E moun sosyal nou ye, ti grapyay tankou m menn, ou wè n ka nan pale avè w menn. Se moun menm jan avè m nou ye mesye. Sa k di w e moun menm jan avè w nou ye? Deplase la menn, deplase la. Mesye nou ka jis ban m enfòmasyon. Ki ap vin deplase la papa? M ap di deplase menn. Bon, bon deplase? La, la pa gen pèsonn k ap enfòmasyon. Di misye deplase menn, di misye deplase menn. Gad figi nèg la menn. Yo malere toujou sou moun menn. Deplase menn, deplase, di misye, di misye deplase menn. Kyèt menn. Yo, moun sa yo toujou sou moun wi menn. Yo, moun yo. Ya vin deranje nou la menn. Moun yo sou moun se vre menn, men an palan de sa menn, ou pa t dwe bay misye kalòt non papa. Kòman sa menn? Moun sa yo konn frajil menn, dèfwa ou konn wè moun sa yo ap mache la menn, yo pa timoun piti menn. Ban m di w bagay, ki bagay sa w ap di la menn? Wè si misye al nan leta avè m, m ap gen menn. Paske m gen tonton m ki komisè, m gen ki polisye, e menm m gen fanmi m ki avoka tou baz. Bon se manman m ki di konnya ke mèt mache ap kraze moun nan lari an pa ka gen anyen baz. Li al nan leta avè m ap gen yo baz. Wè sa m ap di w nan menn, se mèt la, wè depi w gen lajan, wè di w lajan baz, depi w gen lajan menn, ou ka fè sa w vle baz. Ah monchè menn, bon pa banm gen lajan, pa banm gen lajan menn. Kite sa menn, banm al tcheke kle machin nan menn pou m ka al, pou m ka vin jwenn ou la. Anben al tcheke kle machin nan non menn. Pou nou ka al bay jere bagay sa. Pa gen pwoblèm. Ouff. Ok. M pral bat la, m fin fè ti chabon sa. Epi apre sa, ti tè sa fò m plante l wi. M pral plante yon ti mayi ladan l avèk yon ti pitimi. Ouff. Paske m wè lapli a tonbe semèn sa. Antouka, bon m bat m fin fè chabon an. Gason m! Ah, ou konnen gason m. N a koupe yon ti bwa la pou n fè yon ti chabon. Ou trè byen gason m. Oh! Sa w gen la gason m? Ah, madanm matant mwen voye m al achte yon bagay pou li. Gon seri patnè m wè, m di mesye èske nou ka ban m yon ti enfòmasyon? Gon patnè ki ban m yon sèl kalòt la. Ou pa t nan avè l gason m? Non, non, m pa t nan ansanm avè l non. Non, mwen gen kote moun sa gason m. Depi ke ou pa t manyen afè l gason m, li sipoze di m kòman w fè lave men l nan vizaj ou a gason m. Paske nou menm ras nou pa konn manyen afè moun. Li pa sipoze ap lave men l nan vizaj ou. Mennen m kote gason m, mennen m kote m. Mache, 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 mwen kite mache la. Mache, mache, mache. Se derespektan li ye. E misye? Oh, nou voye gason m nan achte yon bagay pou nou. Epi, ou vini, ou kou fout li kalòt. Woy, sak gason m nan? Menm pale li pa ban m pale menm non. On kalòt. Bon, bon m pa menm fè misye anyen la, se yon kalòt m ba li. Si on flen ta lonfle misye pou ou, m pa fè l anyen. M se ba l yon kalòt pou l deplase w ap pale. Wè, antouka, an m di nou yon bagay mwen menm. Wè mwen menm m se yon grandèt nan zòn nan, yon gran nèg m ye mwen menm. M pa konn nan pale avèk jan de moun sal tankou nou, jan de enbesil tankou nou mwen menm. Wè ban m di nou yon bagay, wè deplase la tande m pa vin fè m pran wont la paske moun nan zòn nan konn kiyès m ye, se yon grandèt m ye, m pa konn nan pale avèk jan de vye moun sal tankou nou, jan de pòv tankou nou tande, bann moun sal, deplase la. Wè nou menm, Se vre, nou malere, se vre. Nou pòv, se vre. Men, nou pa konn manyen afè moun. Ou pa t sipoze bay kalòt. Nou pa konn manyen afè moun. Jan nou ye la, sa pou di w sa nou ye. An, m di nou bagay, m di nou konsa deplase la mwen, n ap fè m pran wont la, oubyen m fè nou di menm bagay la ankò. An oke, nou p ap deplase? Ebyen oke, tann mwen la, m ap vin kote, tann mwen la. Wè, m pral ban nou yon leson la, tann mwen la, tann mwen. Kòm ou di m ap vini, m ap tann ou la, m ap tann ou la. Derespektan sa gason, derespektan sa, se derespektan. An, nou p ap deplase? Oh, oh! Oh, wè, sa pou leson. Pase la vit wi, oubyen m rele lapolis pou nou. Paske m gen yon ki komisè, ki polisye, ki menm avoka menm. M ka fè yo pran nou la. Deplase! Ou voye pise nan vizaj mwen? Pise li menm, sa w ap fè? Pa gon kò, pa gon kò, wi, pa gon kò. Ann ale gason m. Deplase, va deplase. Bann malere, bann moun sal. Ann ale. Sa w ka fè men? Sa w ka fè men? Sa w ka fè? Hein? M gen yon nonm ki avoka. Hein, sa nou ka fè m? M gen yon nonm ki polisye. Nou pa ka fè m anyen non. Hein? Sa w ka fè m? Sa w ka fè m? Hein? Gen yon nonm ki avoka wi, ki polisye wi. Nou pa ka fè m anyen non. Sa w ka fè m? Sa w ka fè m? Hein? Sa w ka fè m? Sa w ka fè m? Sa w ka fè m? W ap bat mwen? Sa w ka fè m? Sa w ka fè m? Sa w ka fè m? Zanmi m, ou mèt te posede tout mond lan, pa janm imilye moun, pa janm meprize moun, paske tout moun se moun, nou tout se yon sèl kreyati Bondye. Ebyen, gade sa k rive Ricardo paske l pa t gen respè pou moun. Videyo sa gon bèl leson ladan l. Pa bliye abòne, like, pataje, kite yon kòmantè, se Jimmy 509, n ap rejwenn ankò pou yon lòt videyo.